Poukisa ou still toujou ap panse a bagay sa toujou? Non kouz, se jis m pa wè kisa m ta fè misye pou sa l te fè m avan yè. Bon kouz, poukisa ou pa pote plent pou li? Pote plent pou li, menm si misye ta nan prizon sa pap sifi pou mwen menm avè l. Oh, kòman sa? Ou pa timoun piti kouzin, m panse ke w ap konprann trè byen. Oh! A vle di kouz, lavi l ou vle retire? Elimine nèt kouzin, pou m konnen m fini avèk misye. Oh, konsa menm kouzin? Wi. Hey, tèt chaje. An pasan, sa te vrèman touche m kouz. M pa t panse ak sa non, dèske w te vin soutni m. Mèsi anpil kouz. E anplis tou eskize dèske m te konn mal reyaji avè w. Ah, pa enkyete w kouz. Ou konnen matant mwen pa la, se nou menm ki pou veye sou lòt. A vle di, e konsa sa te vin ye. Ok kouz, m konprann ou. Eskize tou dèske m te konn mal reyaji avè w. Dakò kouz, pa gen pwoblèm. Dakò. An pasan kouz, ki jenòm sa w te avè l la? Se yon elèv nan lekòl la wi kouz. Sèlman, fè atansyon, ok? Ah, ou konnen kouz, m wè l trè janti, li cool, ou pa bezwen enkyete w. Dèfwa se konsa yo bèl de vizaj, ok? M vle fè w konn sa. Ebyen ok kouz. Oh kouz, m te vrèman kontan. Mèsi anpil ma chérie. Dakò chérie. Ou antre anndan? Wi, m antre. Dakò chérie. Dakò. Sa w vin fè la? Ou pa bezwen fè tout bri sa non. Tann mwen di w sa m vin di w la. Kisa w gen pou di mwen? Deplase, m ap rele lapolis pou ou wi. Ou pa bezwen ap fè tout bri sa yo cheri. Si m pa gen pou m di w m gen pou m di w. M pral rele lapolis. Gade yon nèg. Yo, sa fè lontan m pa wè w wi, man. Anpil tan, anpil tan vre wi, man. Plizyè fwa n poste dèyè a, man, m pa wè w, man. Ou wè m pull up sou nou, man. Ah, m pull up, monchè. Gen de fwa lè m pull up ou pa la, man. Yo, m te bezwen w la tou, papa. Se vre, ou menm mwen pa la avè m. Ou pa renmen m. Yo. Sa l ye la? Ou konn Sandrine? Yo, ki Sandrine menm? Ki Sandrine, man? Konbyen Sandrine ou konnen m gen? Konbyen Sandrine ou konnen m renmen, man? E pa ti fanm dèyè a? Wi, man, de li m ap pale w menm, monchè. Ah wi. Yo, manzè fè m yon kaka, papa, man. Sa l fè w la? Se pa paske m te renmen manzè, papa, m t ap fè replik, wi. Yo, m wè manzè ap pase, m kouri dèyè l, monchè. Ou konnen se yon fanm m renmen. Depi m wè l, m sipoze kouri dèyè l. Ah, frè m pa kouri dèyè manzè. Kouri dèyè fanm nan, m rele l. Al kanpe. Li te sou, li te sou, li te sou stupid li men l kanpe. M ap pale avè l, m wè l pa vle ret kanpe. Mwen, ou konnen mwen menm moun nan, m ap fòse l kanpe, m ap ramne manzè. Yeah. Oh oh. Manzè ale poup li kouri. M kenbe l paske m poko fin pale menm e gason, fò m ba l gason menm si moun nan poko renmen avè m. Menm si m renmen m renmen moun nan, pa kite moun nan fè m sa l vle. M kenbe l, m di sa w genyen? Oh oh. Manzè rele anmwe wi menn, tankou m se moun k ap fè kadejak sou li menn. Oh oh. Ou si m pa konnen kote moun ap pase ap gade. Pil moun mete m sou de ran nan lari a wi. Yo, bagay sa gentan rive twò lwen, fò w bay vag avè l wi menn. Ah, bay vag, e lè l rive lwen fò m pwolonje l monchè. M gentan rive jis la pou m tounen dèyè. Si w pa rive jiske la, w sipoze bay vag menn. Bon se papa. Bon, w gentan wè fanm nan p ap pran w djoubi menn. Fò l pa pran m nan menn. Yon jou kanmenm m ap renmen a fanm sa. Yo, jan manzè limena menn, jan manzè limena, l ap met lès menn, yo, l ap met tout bagay sa, ou panse manzè ap janm pran w menn? Ah, sa w ap di la menn, jan l limena, e sa k pral fè l pa renmen avè m menn? Ah, yo, djoubi gentan wè, yo, djoubi gentan wè fanm sa pa pou ou menn. Depi wè fanm nan ap kanpe tande m papa, depi wè fanm nan ap kanpe tande m li renmen m. Se pa sa l te fè avan ya, depi wè l kanpe tande m li renmen m. An moun renmen w epi l fè w sa w l fè avan ya, djoubi menn. Sa w ap esplike konsa menm, sa ap di m kanpe, bay vag. Yo, bay fanm sa fò l nan men m kanmenm pou w ap manye fanm sa nan street. Pou l ap pase pou w ap di men fanm djoubi menm. Bon, m poko fin pale avè w w ap kraze kò w. Yo! Gen toujou? Pandan manzè ap fè bri konsa, m pa konn kot kouzin li ap soti menn. Yo, m pa konn se chans m pa gen. Yo, manzè ban m yon gagann m tonbe wi menn. Ou tonbe? Ma chans mwen, pandan m tonbe atè a lè m ap leve, manzè gen yon kouzin li k ap kouri vini ban m yon sèl kout ba menn. Sa w di m la? Ou wè m te konn gen linèt nan je m, m pa met linèt la jodi a. Manch linèt la kase menn. Sa vle di ou gentan wè menn, ou gentan wè vre bagay la pa bon pou ou menn. Ah wi, m ap andire pou fanm nan, sa vle di fò m gen fanm, fò m renmen a fanm sa kanmenm. Menm fanmi fi a pa vle w non menn. Mèt anba atè pou m pase pou m gen fanm sa pa fò m genyen li frè. Yo, Djoubi, èske w si w renmen fi a vre menn? Of course m renmen fanm nan menn. Bien sûr que oui. Nan tout lang ka ba ou la frè, tèlman m renmen fanm sa. Si, yes, m renmen fanm nan menn. Wè, Djoubi, e patnè m ou ye menn, yo e zantray mwen ye, frè m ou ye, my nigga. M konn sa, m konn sa. Wè, sèl konsèy m ap ba w, si w ta vle fanm sa toujou ere, kè l toujou kontan, ba fi sa vag tande. Fuck you aso my nigga, pa de shit. Kòman m bay vag la menn? Yon fanm mwen, m ap fou pou li pou m bay vag. Yo, genlè pale m p ap pale avè w ankò tande papa. Fuck you. Yo, Djoubi, e pou ou m ye wi menn. Yo, e paske m pa ta renmen anyen mal rive w ki fè m ap ba w konsèy la, Djouby, menn. Wè baz, wè konsèy sa w ban m nan m pral ba w yon pi bon konsèy toujou. Pran konsèy ou a boule l bwè dlo a tande frè m. Ben, konsa w wè l. Wi, alo. Ok. Mwen chita yo. Sa m ta vle tande vwa w, mwen sa m ta vle tande vwa w, m te pa fout pale bagay sa. Bon, m pa ka di w. A ou pa t di m anyen pou jan m te pale a. Bon, m sonje sa vre wi. Bon, anfèt ke m panse samdi, m ap gen yon ti tan lib, n ap kapab soti. E anplis, ki bò? An. Ben ok. Men ou konnen m pa p antre ta tou non. Men dakò. M te kontan ti pale a tou wi. Kiyès k ap kase bwa nan zòrèy konsa? Ou kwè m pou pa ta ban m nan zen sa ban m fon ti chita. Kounye a, kiyès ou t ap pale la? Pa pèsòn non. A Félix ou t ap pale la manman? Hum. Ou p ap di m men m gentan konnen. Wi, e li menm wi kouz. Donk ou konnen ke l ap pale ansanm avè m. So li envite m soti, l ap koze, bon, ou konnen. M jis di l non. C'est tout. Ou si? Wi. Wi sa manman. Sonje mesye sa yo se konsa yo ye deyò a, sonje m pale w anpil pou yo kouz. E m panse ke fòk ou ka konprann sa m di w paske m pa ta vle ou tonbe nan sa ki pa bon ok. Depi w fèk parèt nan zòn, ou bèl timoun tout nèg ap vle dèyè w men la sèl choz fè pridan ok. Anfèt kouz, mwen konprann tout sa w di m yo. Epi m pa yon timoun piti tou kouz. M konn lè yon moun ap ban m manti avèk lè yon moun vle fè yon bagay serye ansanm avè m tou. Anfèt se pale y ap pale ansanm avè m. Tout moun ka pale avè m. Nan palan de sa kouzin m te gen yon bagay pou m di w wi. E kòm mwen pale avè manmi m, e manmi m gen pou l fè plis jou deyò. E ou konnen kijan bagay yo ye difisil, ou konprann? Ou konnen nou gen bil kouran, bil dlo, e manje nou prèske fini. Ou pa gen zanmi ou ta fè yon ti yon travay pou ou? Oh kouz, bon m pa gen pèsòn Pòtoprens se nou menm sèlman mwen genyen. M pa vrèman gen zanmi, kisa w voye m al fè la menm? Men ou son bèl timoun kouzin, w ap jwenn travay fasil. Kouz m pa konn son bèl, m konnen m son timoun deja nan ki sans? Men kouz, ou gran timoun panse ke w ap konprann trè byen, paske kreyòl pale kreyòl konprann, ok? Antouka, ok. Mwen son kesyon de Félix non Félix. Félix la pa twò mal non. M pa rayi l non. Gen menm brother menm. Kòman w fè tèt ou atè konsa brother? Ah, m poze men, pwoblèm men. Pwoblèm men, sa k ap domine w konsa la? Ah, fanm men. Yo, pase men, ou al travay jodi a men, m pa konn wè w la men. Papa frè, m p ap ba w manti, m gon ti grenn ki tcheke m lakay la, wè l pran tout nwit mwen nèt. Sa vle di maten an la, m leve trè fatige frè m. Yo ka fè li frè. Sa vle di jounen m off la men. Pòt, men pòt. Saúl. Frèm, frèm, frèm. Sa k gen menm ti mesye. A pa nou, a pa nou, nou la. Tou vini, m ouvè kò m. Eben, ou fè kò, e pa lakay ou ye, ou fè kò non. Misye gon pwoblèm. Wi, m santi sa. Nèg vin la, m wè misye pa nòmal, li frè. Depi maten, e frèm papa. Yon fanm gen la k ap ban m pwoblèm konsa. Yo, al tande sa misye di la, ou genlè pa tande. M pa tande byen non, bagay fanm misye a. On fanm, misye toujou nan bagay fanm. Yo, bagay fanm sa, si w pa fin avè l l ap tiye w wi menn. Si misye pa fini a fanm sa, fanm sa ap fin avè l tou. Ah, yo. E fanm sa w renmen, fanm sa w renmen, e sèl li k genyen? E l ou vle, e sèl li k genyen? Bagay. Wè jan peyi a ye la, ou pran pwoblèm peyi, plis pwoblèm fanm ou, tout nan tèt ou. Cheve w te ka gentan pi long wi. E nan panse a bagay fanm sa la. Bagay fanm, bagay fanm, tout la se jene. Ah monchè. Jene jèn jèn jene. On fanm pa bezwen ankò, se fin a sa. Fin a sa frè. Eben ok, n ap tann jou nòs la frè m, wa dakò? N ap tann jou nòs la. Frè m pral marye. Yo. Bozo. Yo, yo, Bozo. Petit Bozo, viens. Ah, e la m ap vini an wi. Ah! Kaka sa pa janm pa sou non menn, kaka sa. Non tenten, men misye rive la l tonbe. 365 jou wi menn. Konn sa k fè m manke tonbe a. Kaka pa janm pa sou non menn. Yo. Depi lè m wè misye ap vini la, m wè misye gen bagay sou li. Ey, fè ti bozo, fè ti bozo. Apa w rive la w tonbe menn. Oh, paske m pa t ba yo. Yo, moun m chich. Se raz menn. Nèg la vini monchè. Mon vieil ami, je suis content, je suis content. Yeah, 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 yeah. Kontan mesye, lè misye. Oh. Non, mwen, mwen, Se nèg la chita. Yo. Un peu d'alcool. Un peu d'alcool. Men, e l'eau de vie a nan men li menm. Même quand on n'est pas à l'école, on doit boire de l'alcool. Ann ale, mon vieux. Je suis content de te voir. M ap ba ou l nan men. Ah, mwen, ah, ki bagay w ap fè m la menm? Si moun vin la, vin fè moun pa alèz li menm. Al pran la pou li, la pou Yo, yo, relax, man. Fò sipòte nèg la, monchè. Kaka sa pa janm pa sou non li menm. Men pa fòt nèg la, ou pa konn misye te tonbe nan kòk. Sa misye, a misye gen la l gentan prese. A vle di pa di m bay ti fanm nan non, fò prese konsa. A pa sa menm, nèg la pa prete deja tou menm. Ah, yo, wè, wè jan misye pale la, Paul, sa misye di a merite m pran yon kout alkòl, men yo prete m sa andeyo a. Tèlman ri fo de bri menm. Sa fè sa, sa fè sa. Yo, moman sa yo pou kòm li. Se raz menm, misye gentan, on nèg ap relax konsa men nou gentan pale de fanm. Pa pale fanm non men, m renmen moun nan men. Yo, epi apa w ap dòmi men. Pandan m fin bwè kou alkòl la m sonje yon bagay. Pa di m bagay James te di m nan e verite non men. Sa misye di w menm? Bon misye di m nan de w al wè a ti fanm nan, fanm poko menm fanm ou nan depi lòbèy fèt bagay. Yo pil cho mete vre papa. Bon yo, fanm nan fè pi mal toujou frè. Oh petit bòzò e pa vre yap pale monchè menn koumanman sa pete wont menn. Fanm nan fèm pi mal, mal ka fanm nan menn. Mal mandel padon, fanm nan di lap rele polis mwen menn. Mwen fanm sa baz, fò mwen renmen avèl e m pap bay vag. Si m pa ka gen fanm sa, pa gon lòt nèg kap ka gen fanm sa. Fanm sa e fanm mwen li ye. Gason, fanm ka baw pwoblèm, ay keto. Sa w genyen nou tou sou men. Ti bòzò ka jere sa pou ou sou de ti chèz wi nèg. Ti bòzò, bòzò non men bay sa men. Ti bòzò pran konvèsasyon pou li. Ka jere sa pou ou wi men. Ok sa w ka fè. Gade m ap pran fanm nan nan pla mwen, nan pla mwen konsa. E pa kaka w ap pale la menm. Gade misye mesye. Ou ka vann fanm nan? Mwen menm m di w m ap ba w fanm nan. Gade misye. Sa nou fè sa ye mesye, n al rele nèg a mesye. M ap ba w fanm nan. N ap pale bagay serye. Bon. Gason, ou konn kay mwen, tcheke m. Ou konn kay ou wi, men. Tcheke w pou kisa? Avan ale, avan ale, papa. Oh, pa fè sa, monchè. Avan ale, frè m. Kite madanm mwen dèyè, non. Je vis ma vie, je bois mon grog, j'attends ma mort, frè m. Bliye priyè sa, eh. Ou bliye, frè, yo. Men priyè m nan mwen menm. Respè, frè. Bal fanm nan. Yo, chita non, men. Ou fou sa ale, men. E pa fòt mwen non, papa, se patnè. Yo, ou genlè pi fouge misye. Li, men. Ay, misye ap pale w bagay bòkò, bagay sa, men. Yo, bagay se bagay sa ou tande, men. Yo, jiska prezan, baz, m di nèg la e manti l ap pale. Antouka, mesye. Fake news, li frè, fake news, frè m, nothing. Antouka, mesye, mwen menm, frè m. Yo, mwen m ale. Se frè m li ye, brother. Yo, enben n ap pale, men. Kite m fè on ti pale a misye. Se frè m li ye, m konn misye byen, nothing tande, frè. Bwè m ap bwè a nèg la, m pa konnen l. Yo, yo pa konn nèg a ase byen tou, papa. Ban m kite w nan baz la tou, tande, papa. Gon bagay m pral regle la, men. Pwochèn fwa n ap pale, ok? Yo, w ap byen la, men. Byen, ou poze la, men. Se la bouyi an, men. Ah, men la bouyi an, se bon, m pase kote la, mwen pi fatige la. Oy. Chita la, m pa poze. Ah, byen, men. Boule papye, w ap boule papye. Se sa. Chita la, chita la, chita la. Yo, apre sa k genyen menm, men? Sa k rive menm? Ah, poze men, n ap gade men, konnen. Pase men, w de Sophie men. Ah, monchè, ah, Sophie la, e frè, li la, baz. Ou konnen. Sa k tonbe? Nou fè ti tèks, bagay sa yo, men poko vrèman gon bagay serye, men. Nou fè ti pale, ou konprann? Fè ti may. Aprè sa, w ap fè ti apwòch, lòt ti bagay ansanm avè l menm? Monchè, ou konnen, m bezwen wè l ankò pou m ka fè sa pi byen, men. Ou konnen, lè w wè moun nan, men avè lè w ap pale nan telefòn nan, e de bagay diferan, men. Mwen ti sot sa vre, man. Yeah, man. I talk, man. Antouka, byen kontan, men. Ok. Yo, m sot pran solèy la, man. Fè m jwenn yon ti dlo la, non, frè. Al yon ti dlo, man. M swe la, man. M swe la, frè. Kèt, m pa konnen si gen dlo anndan, non, man. Ah, verifye mwen, verifye mwen. M ap mouri la, man. Pa vini, m a tcheke deyò a, men m fè tchèk la kanmenm. Verifye m. Yeah. Yo, Ogi, ou gen mesaj wi, man. Oh, Sophie. Ah, misye konn tèks sa, Sophie. Oh, se konn tèks sa, Sophie, man. Shit, man. Epi misye ap met tòg konsa, l ap ban m pawòl konsa. Antouka. Yo, man. Ou gen nimewo Sophie, man? Ki Sophie w ap di a? Ah, Sophie, Sophie, man. Sophie, w apèn sot ap pale m de li a, man. Ou menm wè sou telefòn ou, man. Sa w ap di la, man? Gad, ki Sophie ou panse ou menm? Sophie k fenk vini an, man. Sophie k fenk vini an, man. Ou konnen m sou kou a, man. M ap pale a tifi a, man, epi tou w ap fè m sa. Menm wè nimewo a sou telefòn ou, man. Ki tenten mesye, baz. Yo! Mwen menm sa. Ah wi monchè, ah. Wi monchè. Bon menm menm wè nimewo a sou telefòn ou, man. Yo, m gen plizyè Sophie, man. Yo, m gen plizyè Sophie. Antouka, man, antouka. M wè nimewo a sou telefòn ou, kounye a w ap di m gen plizyè Sophie. Shit, man. E Sofoni, baz, ti ponm dèyè a rele, man. Ou pa konnen l vre ou menm. Talè w p ap mache. E Sofoni n ap mete Sophie pou li, man. Sophie, mwen menm nan Sophie sa k fèk vini an. Wi, man. Sophie dèyè a, mwen menm sa nan Sophie dèyè a la. Ban m wè nimewo a, ban m wè nimewo a. Bon, ah, monchè, ban m wè nimewo a. M pa di sa non, men ou te ka ban m wè nimewo a. Ou te ka ban m wè nimewo a. Sa w ap di konsa menm? E Sophie pa mi sa ye, man. Sofoni k dèyè a la, man. Wè nenpòt lè vin nan bar lan, m ap montre w. Konnen gen plizyè moun k ap antre sòti monchè men. Al poze Sofi mwen menm sa k t al nan Sofi sa k vini la. Enben ok. Ah monchè men. Enben ok men. Oh gen bagay kès ki la menm. Sèlman e sa w di men. Ou konnen m ap pale a tifi a men. Ah monchè ou menm ou ka e kraze n ap kraze. Ok men, m kite sa men. Men m p ap rete non men ou konnen men m t ap e pase m te pase wè w la men men ti po a men, m kite rès dwa la nan. Mete l la monchè. Enben m ale men. Pa oblije mete m deyò m ap tou lage men. M pral pase gen yon bagay la men. Ah m ale non papa. Pa gen danje. Ye bi. Kyèt! Sa k te pran m al kite telefòn sa la mesye? Chet, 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 gad kote misye manke kenbe m mesye. Oh! Sa m ta di nèg sa la mesye? Retire bagay sa nan li papa. Yon Sofi ti kè, sa te pran m la. Jan sou damou fè makak la, sa manke kenbe m wi. Bon mete la rebèl pito papa. La rebèl pito papa. L ap mande kiyès ki la rebèl la, m a di ti bitch anba. Oh! Ou fè yon nice picture. Merci. Mais dis-moi, kòman w ye exactement? Anfòm, e ou menm? Anfòm. Se kounya m avè w, m pi anfòm toujou. Kòman w fè konsa? Kòman sa? Ou toujou janti avè m. Ou twouve m janti? Ah wi. Yo, respè pou mwen. Bon, sa ka rive kòmsi ou twouve m trè janti. Dayè, lè mwen fè sou bèl timoun konsa, ou pa ka pa janti. Waw! So, kisa w ap pran la menm? Bon, m ap pran Prestige ou menm. Prestige? Bon, m ap pran menm bagay avè w tou. Ok, ok. Yeah, poz pye byen mwen silvouplè. Anfèt, Sophie, pou m di w byen, m pa konn sa m vle. M anvi, maten midi swa m anvi konn kòman w ye, m anvi pale avè w, m anvi bò kote w. Se sèlman m pa konn sa m gen. Ah bon, ou panse se yon bòn choz? Petèt e ou k pral konnen si l ap se yon bon bagay ou pa. Poukisa ou di sa? Bon, ou panse m merite tout sa, Félix? Yeah. Epi tou, kot mennaj ou? Men m panse si m te gen mennaj, se avè l m t ap ye nan moman an, m t ap ba l love, m t ap gade l jan m ap gade w la la. Ah bon? Donk, ou vle fè m konprann ke w pa gen? Non, m pa gen. Non, but m jis gen yon moun ke m renmen, but li pa konn sa, konprann m souvan. Waw bèl. Bon ok Félix, m kwè ke jodi a nou pase yon bon moman, li fè lè la pou m al lakay mwen ok. So, w ap gen pwoblèm si m ta akonpanye w? Donk sa pa pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok. M renmen ti moman nou te pase ansanm la. Mwen menm tou. Kilè n ap ka refè sa ankò? Donk, m pa ka di w. Ou pa di m. A nenpòt kilè? Petèt. N ap rete an kontak? Mhm.